Prière du matin du mardi 28 septembre 2021. Adorable Père Céleste, en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la, mwen beni non w, mwen egzalte non w, mwen louwe non w, tout glwa, tout onè, se pou ou menm pou tout tan ak pou tout tan. Amèn. Ô Père adorable, ô Dieu tout-puissant, men nou devan w, Seyè. Men jounen sa, mwen mete nan pla men beni w, e mwen di w mèsi paske w te pèmèt mwen te pase jounen yè la anba pwoteksyon beni w, anba gras ou, anba amou w. Mèsi pou tout privilèj ou te ban m nan jounen yè, premye jou aktivite semèn nan. Nan bon maten sa, Seyè, men lavi mwen nan pla men beni w, men lavi pitit mwen, lavi mesye marye m, lavi fanmiy mwen, lavi zanmi m yo, lavi tout antouraj mwen yo, Seyè. E osi lavi chak Ayisyen, Ayisyèn ki nan peyi lòt bò dlo, ki nan fwontyè, ki nan prizon, Seyè, nou remèt yo nan pla men beni w, ka gen anpil paran k ap tann yo, k ap gade sou yo, Seyè. Tanpri, Pè Sen, aji, pale, fè wout pou yo, Seyè, plede kòz yo. Plede kòz yo, Papa, plede kòz yo, Pè Sen. Pale pou yo, Papa, e nou mande w padon pou fot peche yo. Padon, Seyè, pou sa nou fè nou konnen e sa nou fè nou pa konnen. Padon, Seyè, pou fot nou yo, pou enkredilite nou yo. Padon, Seyè, pou sa nou di nou pa t dwe di, pou sa nou fè nou pa t dwe fè. Koute kri nou yo, pa aji avèk nou selon peche nou, men aji avèk nou selon gras e mizèrikòd ou gen pou nou menm. O Papa, o Dye damou, men jounen sa mwen remèt nan pla men beni w tout aktivite nou gen pou nou fè, Seyè. Lavi, sante pitit mwen yo, lavi, sante jèn yo, Seyè, timoun lekòl yo, pwofesè yo, Papa, tout ekip pèsonèl direktiv yo, Seyè, nou remèt yo nan pla men beni w. Sa ki leve k al travay maten an, sa k sou wout, sa k nan komès, sa k ap travay nan fabrik, sa k ap travay nan transpò, nan lari a, taksi yo, motokontcho yo, Seyè, pran ka yo pou nou, Seyè, pale, aji pou yo, pwoteje yo, Pè Sen. Pa kite yo tonbe nan tantasyon. Delivre nou, Papa, nan tout sa ki mal, e aji, pale pou nou, nou kwè nan ou, bon Papa. O non de Jezi, amèn.